Bèl machin, bèl moto, bèl sesi, bèl kay, bèl bagay. Li p ap ofri w jan de bagay sa yo. L ap parèt tankou yon moun ki kraze, ki pa janm genyen nan men l. L ap parèt vrèman mizerab, moun ki vle viv avè w la. Men m pa t wè sa. Jounen jodi a se rad sou mwen m ap vann pou m bay pitit mwen manje. M pa menm genyen ankò, bon m pa rete. Sa vle di, jenn gason sa li menm ki, jenn gason sa li menm ki pa t konn abiye, ou di l te konn pran swen, te konn fè tout bagay pou ou a. Ki kote li menm, ki jan w te kontre l li menm? Bon, mwen te rankontre l pandan m te lekòl. E pa li ki te konn peye lekòl la pou ou tou? Wi, li te vin peye lekòl la pou mwen. So, malgre tout li t ap peye lekòl pou ou, li t ap fè tout bagay sa yo, ou vin ba l vag. M pa t vin wè nan li ankò. M pa t vin wè nan li ankò. Malgre m te vin pran lòt moun mwen pran, li toujou ap sipliye m retounen avè m non, pa fè sa. M pa t wè de sa, m ap choute l, imilye l, bon. Jounen jodi an, li pa Ayiti, men mentenan, li pako gen pitit. Ah, l pa Ayiti? Non. Kote l ye? Etazini. Etazini, e sa. Ou pèdi, ou pèdi rezilta a tout yon pitit kole dèyè w. Kouman l te fè vin vwayaje? Bon, li te fin tèmine etid klasik li, epi li te vin antre nan fakilte, men li gen paran l ki t ap fè efò, ki pa t gen mwayen nan men yo. Se pa t moun ki te gen posiblite, men paran l te toujou fè efò pou li. Bon, avèk. Men ou pa t panse l t ap antre Ozetazini? Ou pa t panse sa? M pa t janm panse l t ap yon moun nan vil. M te jis panse l ap toujou ret jan l ye a. Men lè l t ap peye lekòl la pou ou a, ou. Se jis nan ekonomi paran l bay pou lekòl, li oblije kite lekòl pa l la, l pa peye l, mwen menm li peye pa m nan pou mwen. Nou konnen gen plizyè moun konsa anba live la, nou salye nou sou track sa, nou menm k ap pran fanm, fè yo moun kou yo rive yon kote yo lage nou. M toujou di nou sa nan lavi, nou mèt rayi m sa m ap di a, pa gen sa w fè moun pase w pa pase l nan lavi. Si w dakò di l, mwen di, nou mèt gade, nou mèt rayi m sa m di a. E m di sa m sensèman, gen anpil nan nou, nou gen pou nou soufri nan lavi nou, nou gen pou nou ranpe nan lavi nou. E se sa lavi a asire pou nou. Mwen menm mwen di nou sa. Sa w fè se sou tè w ap peye l 99 pousan. E se sa l ye. Li pa gen revè. Si w dakò mete dakò, si w pa dakò tou, drop kò w. Sa w fè 99, se sou tè w ap peye l. E sa dam, sa demwazèl sa di a, se pa premye istwa. Sa pase tout tan. Sa w fè a, se sou tè w ap peye l. E m garanti w misye konn abiye kounye a wi. Li pa fouti pa konn abiye pou n al Ozetazini. Paske anpil fwa nou pasyan, nou pa ka tann yon moun. Moun, gen moun ki pa konn abiye touswit. Paske sa depan de paran moun nan. Yon moun paran l gen 6, 5 timoun. Yon moun paran l gen 6, 5 timoun. Lè yo mete yon sandal, yon sandal sèvi pou tout moun. Ou pa konn wè, si se verite mete verite. Ou pa konn wè paran papa w gen 4, 5 timoun, 6 timoun. Yon sandal achte, sandal a itilize pou nou tout. Yon sandal fanm li ye wi. Gason mete l, nou tout mete l. Pafwa lè yon lapli ap tonbe, si sandal sa pa la, moun pa ka sòti deyò a. Paske se moun nan ki di, kot ma, kot, kot, kot Jean Marie? Jean Marie sòti a sandal la, pran sandal la pitit mwen. Yon sèl sandal pou tout kay la. An m di w la, a di, ou konprann, nou, anpil nan nou, nou menm nou pa konn reyalite lavi a. Nou okipe moun k ap fè, ou konprann, met fo dèyè, met fo tete, fè grimas sou Facebook la, brase senti yo, fè tenten, fè salte, anpi nou panse nou, nou panse sa k lavi a. Ou konprann? E lavi sa gen yon reve ladan l pitit gason m, ou mèt kite moun. Ou konprann? Ou mèt, ou gade, ou menm ki la, ou gon moun ki renmen w, ou mèt maltrete l, tande, ou mèt, gade, moute sou karaktè l, di l pa bon, tande, ou mèt di l wonfle. Men lè w t ap, lè w te bezwen l nan, kòb li te la, ou pa t janm konn di l wonfle. Ou pa t janm konn di l s on, s on, s on gwo vant. Ou pa t janm wè tankou li gen yon gwo bwa nen. Ou pa t janm wè bouch li te laj. Ou pa t janm wè dan l te piti. Ou pa t janm wè dan l twò gwo. Lè mwen jounen jodi a la kounye a nou wè yon lòt moun, moun sa pa bon ankò. Lavi a se sa l ye. Se la l ye. E m voye yon nouvèl pou tout moun k ap maltrete fanm, pou tout fanm, nèg k ap maltrete yon fanm ki nan men yo la, pou tout moun k ap maltrete yon gason ki nan men yo la, li prale. E lè l prale, gade, gen moun nan vi w gen pou w swete w ta genyen l. E pi fè moun ki marye jounen jodi a, se pa moun yo te renmen an, se pa avè l yo marye vre. Ok? E m gon bagay m di m ap montre la, nou poko pataje. Kou nou pataje l, m ap montre l. Jodi a la, fè l fè l rive 5 ke, rapid, rapid la. Tout moun ki la, pataje l, m pral montre yon bagay serye la. Pataje live la pou nou. Gen moun yo ap tann pataje, m montre yon bagay serye. Kòm yo poko pataje, ok, egal an, e ou di jèn gason, ou pa t konn si l t ap vwayaje? Se kijan misye rele? Bon, m pa t ap renmen di non l. Non, fò w di non l. Fò w salye l. Non, m p ap kapab di non l paske sa. Anben pa gen pwoblèm. Anben frèm nou salye w sou track la paske nou konnen wap gad live la kanmenm. Nou salye w sou track la frèm. Wi. E men ki kote w te kontre l, kijan fè l te konn ap peye lekòl pou ou, sa k te pase? Kijan fè a e konbyen tan w te fè ansanm avèk li? E lè w tap kite avè l la kijan w te fè di l ou te kite l? Bon, m te fè 4 an renmen ansanm avè l. 4 an, li te peye lekòl pou ou de kisa? Dayè w di l te peye lekòl pou ou se nan kòb lekòl li l te konn pran. Egal bay enfòmasyon yo. Gen, m te fè 4 an ansanm avè l. Men 4 an, m te toujou montre l m gen yon vrè lanmou pou li. Men manti. Mwen te renmen l oparavan, aprè m vin rankontre moun mwen te vin rankontre a, m te toujou ap blofe l. Lè m di l je t'aime e pa tout kè m. Lè l fin di je t'aime m konn ap tchipe l, lè l vire, m ap gade l mal. Bon, li konn menm vle bon m repouse l, m vin santi l pa, li pa vrèman moun. Moun pa m nan, li pa nan sans mwen e lòt la m te toujou wè. Lè m ap di l mwen kite l, m di l, se fini antre nou, m pap ka kontinye avè w. Li di, bon poukisa, kisa m fè w? M di, m pa renmen w ankò e jès kòm ou ye, gwo soulye, gwo boyo w ye. M di, se yon pòv ou ye, m pa bezwen w ankò. M ap di l vye betiz. Epi l vin, li kriye. Aprè yon jou l tounen, li di, Frèn, tounen avè m non. Li di, ou pa konn desten non. M gen dwa eta m ye a. Men demen si vle nou gen dwa marye, nou gen pitit nou k ap byen viv, ou pa konn sa. M di sa pap janm rive, jamè, m di ou menm gade taw, ou pap janm anyen. Men jounen jodi an e sa map peye. E mwen k pou peye po kase a jounen jodi an. M te wè sou ti bredjenn, cheve trese, bèl ti gason, byen kanpe, e men bèl ti gason byen kanpe sa, li te bat pitit mwen an pandan li te malad, bebe 8 mwa l ba l yon kalòt. Li te rann flèm, Bondye fè l pa mouri. Bèl ti gason sa m te wè a tou, Li menm deboule tout rad mwen ak pitit mwen te lage nou nan lari ap mache, nou pa t gen yon kote pou nou te repoze. E jiska mentnan. Lè l sot fimen bòz, li pa wè kisa pou l fè, li vin moute sou mwen pou l bat mwen, anyen ankò. Li p ap ban m manje, li p ap ban m bwè. Lè m mande l, li di m si m pa ka al fè bouzen pou m ba li. Gen de pafwa m konn fè manje a, li p ap manje. Li p ap manje manje a, m di nan demen maten m a chope l bay pitit la. M pran l m chope l bay pitit la. Li chavire chodyè a, epi lè l fini l vide l nan dlo sal, paske li pa t ap manje pou li l te ye, pa gen dwa manje l ak timoun nan. Pandansetan, e pa kòb li k fè manje. Se moun m adrese yo bon mwen m fè manje a. Jiska mentnan m ap pase tray. Tout kote m pase, m pa ka jwenn anyen. Tout kote m pase, mizè pi rèd pou mwen. Se kòmsi po kase a m ap peye l, fò m peye l kanmenm. Mwen m santi m pa kapab ankò, m bouke. M di sètase m pa kapab ankò. Paske tout panse m se elimine tèt mwen. M pa ka viv ankò. Bouke. Poutèt inifòm m pa ka pran, m pa ka voye pitit mwen lekòl, m pa ka achte soulye, m pa ka fè anyen pou li e l enskri lekòl. M pa gen andwa pou m rete ansanm avè l, kijan m pral voye l lekòl? A kisa? Kisa l pral manje? Anyen. Men, e manman w, e manman w a papa w, pale nou de manman w a papa w. Bon, papa m se yon moun li te nye m depi a laj de 17 an akoz de manman m te pran m nan men l. Li jis pa bezwen konn anyen de mwen e jiska mentnan papa m pa janm nan pale ansanm avè m. Manman m ankò, li pa ka fè anyen pou mwen, epi tou m pa, fonksyònman vi l ap mennen yo pa nan sans mwen. M pa ta renmen fè menm jan ansanm avè l malgre sitiyasyon lavi e m pa kwè m ap janm fè l menm jan ansanm avè l. Mwen prefere adrese m avèk yon moun olye ke mwen fè menm jan ansanm avè l. Kisa w di manman w ap fè pou moun yo, pou moun ki pa konnen yo, repete. Kisa w di manman w ap fè a? Manman m jis ap chill avèk yon gason pou lajan, pou l bay, pou l manje, pou l bay pitit li manje se tou. Men l pa t konn fè l pou mwen. A laj de 17 an lè l te pran m, li te vle m fè menm bagay pou l te ka jwenn. Men m di non. Li te vle fè w kisa? Fè menm bagay avè l. Ki menm bagay? Pale kreyòl pou m ka konprann sa w di a. Li te vle m ale pwostitye tèt mwen, vle kouche a yon nèg, lè nèg la pale avè m, mande nèg la lajan epi ouvè pye m ba li. Sa yo pa t nan ide pa m, yo pa nan ideyoloji pa m, malgre sitiyasyon lavi. E m pa kwè m ap fè l tou. M p ap janm fè l. Pitit mwen gen dwa pa ka al lekòl, m adrese m a yon moun, li bon mwen, m chèche yon bagay m fè. Men, non, m pa fè jan de bagay sa yo. E vizaj mwen e paspò pitit mwen ye. Demen m pa konn kisa l ka devni. Sitou yon ti gason. M pa konn kisa l ka ye nan sosyete a. Yeah. Men ok, ou di konsa ke, ou di, kijan w di ti gason te konn maltrete w la? Kisa w di l fè w la? Te konn blese m a kouto, bat mwen, ban m tout kalite kou. Li te konn bat mwen a fè. Aprè jounen jodi a m konn rete tout zo m ap fè mal depi maten zo m ap fè m mal chak lè a rive m pa ka sipòte kò m, kò m ap fè m mal. Men gen anpil bagay.